Chris, nou gen plizyè tan ansanm, ou pa janm pale de pwojè nou. Sa vle di, relasyon sa pa gen okenn pwojè ladan l? Ki pwojè ki ladan l? Sa vle di n ap rete konsa, annik viv, ou pa gen pwojè pou gen yon timoun, ou pa gen pwojè pou gen anyen menm? Pou m pale de pwojè a, fò m wè yon bagay wi. Kòman fò w yon bagay? M pa vrèman wè sa n ap regle nan relasyon an, m pa vrèman wè l. Men cheri pa bliye e paran w ki bòs. Pa vrèman gen ekonomi. Kòman? E paran w ki bòs la, paran w ap voye, mwen m pa bezwen ap fè anyen. Ebyen ou ka pale l tou cheri, e pa sèl mwen k pou pale de avni. Sa vle di w gentan bouke avè m fason m ap viv lan? M pa di sa, m pa di m bouke. E konsa nou ye. M pa di sa. Piske mwen m ap fè anyen. Tout bagay se fi. Lè pou te koze avè m, pou te vin renmen avè m, ou te vin koze avè m, ou ka toujou pale de avni avè m tou. Bon sa pa gen bagay pou fache la, sa pa gen bagay pou fache la. Ou panse m fache? Bon cheri, apa w pa janm fè zong mwen pou mwen ankò. Kounye a kou m ta antre ou jwenn zong mwen fèt nòmalman, ou pral santi sa yon pwoblèm. M pa gen kòb pou m achte bagay m fè zong pou ou. Avan yè manman w voye pou ou. M pa ret ankò, m depanse tout, ou t konnen m te bezwen chanje lis mwen an, m chanje l. M bezwen regle kèk lòt ti bagay, m regle yo, m pa enkyete. E 200 dola wi manman w te voye pou ou. Tout fini baby, tout fini. 200 dola wi. Tout fini. Tout fini. Kounye a w ap mal fonksyone avè m wi. Pa vrèman, ou pa gen anyen serye w ap regle ou menm w ap pale sa. M chèche travay, m pa jwenn. Enben, lè w ap travay tout bagay ap byen mache, men kounye a w p ap travay e paran m k ap pick up nou. Sa w te, kòman w te bezwen nou ye la ankò? Men depi okòmansman m pa t ap travay, ou te asepte m konsa. 10 an! Sa pa anyen. 10 an e tankou 10 jou l ye. E avan è la, ou pa sonje tout sa w te fè avan? Ou imajine tout zanmi m yo, tout zanmi danfans mwen yo pi lwen pase mwen, m gad eta m, kote m ye, nan ret avè w, m chaje lòt moun ki renmen m, jwenn plizyè chans, m kite yo ale pou ou, m pa reyalize anyen avè w. Men ban m di w, tout zanmi w avè w pa gen menm chans non. Ou konnen ki bak yo pral fè apre? Se pa rive a ki esansyèl la, se wout w ap fè a wi. Antouka cheri, w ap mal fonksyone. Chanje bagay yo. Chanje, chanjman e nan men w li ye bebe. Chanjman e nan mwen, mwen pa gen anyen m pral chanje dayè mwen renmen fi m ye. Kòman e fi w ye menm? E ou gason, e ou pou degaje w pou chanje sa. Non, e pa konsa non. E ou konnen. Cheri men pòt la ap frape wi. Ou pa tande? Ou pa eseye al gade? Non. Baby al gade kiyès ki nan pòt la. Jivè cheri, jivè. Ki di m jivè? Sa sa vle di? Oh. Oh, cheri sa w fè la? Oh, oh. Kisa w fè la? Cheri, e pa jivè w te di m? Wi, m di w jivè, m pral ouvè pòt la. Ah baby, mwen, se jivè w te di m? Oh, oh, men kisa m di w la?